Anbasad Dayiti o Brezil la, m te denonse li, anpil moun denonse li aprè mwen. Yo te fè yon kanpe, men yo te fè yon kanpe, kounye a m wè yo kòmanse ankò. Jodi a m pral di nou, m pap di kiyès ki dèyè paj la non, paske m pap site non moun. M rezève m le dwa pou m pa site non moun, men m pral eseye, m pral ban nou esplikasyon kijan m dekouvri moun ki te dèyè paj, moun ki dèyè paj la. Paske m dekouvri kiyès ki dèyè paj sa. M dekouvri kiyès ki dèyè li, m wè moun nan, men nòmalman m pap site non moun. Se pa paske m evite nan kont a moun pou moun pa di m ap fè zen, e kòmsi m ap vin fè zen bagay sa yo. Men bon, m wè kiyès ki dèyè paj la. Anderson Pierre Belt Defèn. Sa k ap fèt zanmi m? Tout bagay anfòm? Bon, m pale rapid de anba, de fo paj sa. Ayayay. Alò, n ap fè yon ti tann mwen menm moun k ap moute yo, paske mwen fò m pataje tou. M ap pataje, sa k fè m p ap kòmanse. Men, premye pwen m ap abòde apremidi a, se fo paj ki rele tèt li Anbasad Dayiti o Brezil la. Fo paj, fo paj Facebook ki vòlè kòb anpil moun deja, anpil moun pèdi kòb nan paj sa deja. Jodi a, m pral bay yon ti enfòmasyon kòman m fè dekouvri paj sa e kiyès ki dèyè paj sa. Dabò, an 2018, m te gen pou m achte biyè pou yon moun k ap sot Ayiti. Pa la swit, t ap vin gen plizyè moun, men an 2018, m te kòmanse ap antre moun isit Brezil. Kounye a, m gen entansyon achte biyè pou yon moun sot Ayiti vin Brezil. Epi, lè w se konsomatè, ou toujou rezonab. M ap veye ki moun k ap vann biyè, ki moun k ap vann biyè, kiyès ki gen biyè pou vann. Epi, m ap veye Facebook tou. Epi, m ap wè plizyè pòs moun k ap ofri biyè sou Facebook. Epi, finalman, m rive tonbe sou paj sa. Nan moun k ap pataje, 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 mwen rive tonbe sou paj ki rele Anbasad Dayiti o Brezil la. Lè m tonbe sou paj la epi m di, waw! Yo ofri, yo te ofri yon espesyal de Ayiti avèk São Paulo pou 2000 reais. Mwen se yon avantaj, babe moustache, epi mwen menm m di, o, bon bagay. Men lè m wè paj la, m pa pote boure. M pa pote boure. M gen yon zanmi m ki konn vann biyè tou. M eseye pale a misye. M di, bag, sa k gen la menn? M wè yon paj Facebook ki rele Anbasad Dayiti o Brezil ki ap ofri moun, ki gen yon espesyal Ayiti São Paulo pou 2000 reais. Èske w okouran de paj sa? Kounye a, misye pale avè mwen. Misye di m konsa, monchè, se yon fo paj paj la ye. La nou an 2018. Misye di m se yon fo paj li ye, paske menm li menm li ap vann biyè, li pa wè yon biyè nan 2000 reais Ayiti, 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 Ayiti São Paulo prensipalman. Ayiti São Paulo. Zanmi m lan k ap vann biyè a, misye di m konsa, li pa wè yon, anfèt, yon paj Facebook k ap vann, alò, li pa konnen Copa ap vann yon biyè 2000 reais sot Ayiti pou vin Brezil. Kidonk, paj sa ki ap vann biyè a se yon fo paj li ye. Ok, lè a mwen m pran nòt la, epi yo fè yon pòs, m al gade anba pòs la, m di se yon fo paj. Piga moun kwè nan yo. Epi rapidman yo bloke kòmantè m nan. Yo ap wè kòmantè m nan siprime egzak nan menm tan an. Kounye a imedyatman kòmantè m nan siprime, epi m kòman m screenshot yon piblikasyon yo te fè, m mete li sou WhatsApp mwen, m di sa se yon fo paj Facebook ye, kidonk piga moun al pran nan kou sa pou al achte biyè nan men paj ki rele Anbasad Dayiti o Brezil la. Epi pa la swit, m bay vag. Mwen menm m te gentan fin wè se yon fo paj li ye, m pa ret sou yo, m bay vag, m al achte biyè m nan men yon ajans nòmal. Epi, aprè, poutan anpil moun te gentan kòmanse pèdi kòb. Anpil moun pèdi kòb, anpil moun pèdi kòb, anpil moun pèdi kòb. Epi yè, yo te kanpe paj la. Yè, à mon grand étonnement, m wè menm paj sa retounen sou moun ankò. M ap di nou sa ankò, fo paj ki rele tèt li Anbasad Dayiti o Brezil. Nou menm k ap tande m, m envite nou, si nou gen moun nou konnen ki ap swiv paj sa, ou ka toujou swiv li. Men, se yon fo paj Facebook ki ye. Aktyèlman la, yo gen 18 000 abòne avè yo. Fo paj la. 18 000 abòne. Nan 18 000 abòne a, m chaje zanmi m ladan. Gen moun ki zanmi m, m wè ki abòne avè yo. Mwen menm, m pa ka di moun nan pa abòne avè li, paske m di se yon fo paj li ye. Yo zanmi m, yo wè, a maintes reprises, m pibliye fo paj kòm yon fo paj, m di pa kwè nan paj sa. Se yon fo paj li ye. Anbasad Dayiti o Brezil pa gen paj Facebook. Bon, malgre sa, gen zanmi m ki toujou kontinye abòne avè yo. Epi an 2000, an mwa doktòb sot pase a la, lè anbasad Ayiti a te apèn, anbasad Brezil gen Ayiti a te apèn libere biyè pou moun vin Brezil, yo fè yon pòs. Yo mete yon espesyal pou 28 oktòb pou moun vin Brezil. Menm tan, anpil moun lage dèyè yo, yo kanpe, yo kanpe, yo pa, yo siprime pòs la. Avan yo siprime li, m li kòmantè, m li kòmantè, m li kòmantè, m li kòmantè. Pandan m ap li kòmantè, m tonbe sou yon kòmantè. Tande byen wi, men kòman m dekouvri kiyès ki dèyè paj la. M p ap site non moun nan, men m konn kiyès li ye. M wè kiyès ki dèyè paj la. Pwobableman misye ap ka ap gade m paske misye ekri avè m. Misye rekonèt mwen, m rekonèt li tou. Youn a youn nan moun, paske yo di m gen brezilyen dèyè paj la, gen ayisyen, gen brezilyen dèyè li tou. Epi, lè misye, lè m wè kòmantè a, kòmantè a di konsa, prese prese, paske spesyal sa pa pou moun ki genyen, spesyal sa pou moun ki gen viza. Si w pa gen viza w pa ladan. A se son pòs yo fè wi, anbasad fo paj la fè. Pòs la fè, anbasad la fè fo pòs la, anpi li menm, youn nan raketè k dèyè fo paj la, li konsa, espesyal sa pou sèlman moun ki gen viza. M di ok, m jwenn yon pis kounye a, paske la, m jwenn youn nan moun ki dèyè fo paj la. Epi m ale, m al ekri moun nan. Lè m ekri moun nan, li reponn mwen sou paj, yon lòt paj yo genyen. Lè li reponn mwen konsa, m ap pale avè li, m di èske ou rekonèt tèl paj? Èske, li di m, li pa reponn. M di èske ou gen, èske ou genyen, kòman viza pou tèl dat, biyè pou tèl dat ye? Li di m wi gen tèl dat gen viza. M di èske ou genyen e pou 2 moun? Li di wi m gen pou 2 moun. Kounye a, lè misye fin pale avè m byen pwòp, mwen voye yon videyo ba li pou m montre kibò yo ap prezante nan jounal isit, moun ki achte biyè nan men fo paj la, Epi, ki viktim? M ap montre nou premye videyo m te dekouvri a mwen menm. Sa se yon videyo m dekouvri, yon moun ki te achte biyè, ki pèdi kòb li. Bon, m ba li volim pou nou wè. Ok. Men ni. Men ni. Sa se videyo yon demwazèl isi. Caído num golpe. Ao vivo em Porto Èske nou Alegre, a wè? gente está vendo a Paloma Poé. Primeiro vamos falar dessa senhora, como é que ela foi vítima desse crime e depois me fala desse tempo aí que vocês estão Èske nou enfrentando no sul, menina. Oi, William, muito bom dia pra você, um bom dia a todos. Que bom que você tá me vendo, porque eu não tô enxergando quase nada no meio dessa neblina, viu? Vamos então começar pela haitiana, ela caiu nesse golpe, ela queria ir pro Haiti pra visitar a família, que faz tempo que ela não vê, e ela então viu uma oferta de passagem, porque pela companhia aérea ela viu que o valor era R$ 4.000, ela não tinha o dinheiro, ela ganha cerca de R$ 1.000 por mês, e ela então viu uma oferta nas redes sociais de R$ 3.000. Economizou um dinheirinho suado e viu essa oferta, então, 30% mais barata e fez esse depósito pelos Correios, três depósitos de R$ 1.000. Dinheirinho contado mesmo, William, de uma oferta de um outro haitiano. Ela confiou prontamente, né, na hora. Só que depois de ter feito esses depósitos, ela não recebeu a passagem, o anúncio sumiu das redes sociais e aí ela se deu conta que ela tinha caído num golpe. De acordo com o Procon, esse golpe é muito comum. A polícia tá investigando, mas acredita que o CPF passado por esse haitiano que tava vendendo as passagens seja falso, William. Ok. Sa son premye videyo kote yon ayisyèn te achte yon biyè nan men fo paj la. Li, yo pa jwenn, yo pa jwenn li. Kounye a, sa son lòt, sa son lòt Ela ligou para o número do kote. contato na página e fez o depósito. Fò m kòmanse, men ni. Sa son lòt ankò. O Ministério Público Federal investiga uma quadrilha que dá golpes em imigrantes haitianos aqui no Brasil. As vítimas são atraídas pela internet. Elas pagam passagens para os parentes virem do Haiti, mas os criminosos embolsam o dinheiro e desaparecem. Essa mulher que esconde o rosto deixou o Haiti há 5 anos. Desde então, nunca mais viu a filha e tenta trazê-la ao Brasil. Acabou atraída por publicações de uma rede social. São anúncios em nome da Embaixada do Haiti no Brasil, no idioma oficial do país do Caribe, com voos em preços bem abaixo do valor de mercado. Ela ligou para o número do contato na página e fez o depósito exigido, mas descobriu pelo funcionário da companhia aérea que não havia passagem do voo Haiti-São Paulo para a filha dela. Eu dei o nome da minha filha, ele puxou, né, e viu que não tinha nenhuma passagem comprado nesse nome. Aí fiz um boletim de ocorrência e depois procurei um advogado. A nossa reportagem chegou a mandar mensagens aos telefones exibidos na internet, mas não conseguiu retorno. Pelo menos seis pessoas foram vítimas da quadrilha, que seria formada por quatro brasileiros e um haitiano. O caso foi denunciado às autoridades do Rio de Janeiro e agora está sendo apurado pelo Ministério Público Federal de Brasília. O denunciante é Ernest Cassel, nascido no Haiti. Há 8 anos no Brasil, o guia de turismo foi procurado por alguns imigrantes que perderam dinheiro no golpe e decidiu agir. Ernest teve acesso a uma foto do cartão bancário de Adolf, o haitiano suspeito de ser o principal favorecido. Além disso, juntou comprovantes de depósito feitos tanto em nome do chefe como de outros integrantes da quadrilha. Ele sabe que eu já denunciei ele no todos os grupos que tem de imigrante, e ele me ameaçou. Porque a gente não vai ter medo de bandido. A polícia tem que achar esse bandido agora. Bon, men. Saiu o edital da polícia. Ok. Èske nou wè? Alò, yè, lè m fè piblikasyon fo paj la, gen yon zanmi m, yon moun bò lakay mwen ki konèt mwen, misye mande m, kibò w jwenn bagay sa a, frè m? Èske w viktim de yo deja? E kòmsi se mwen menm ki bay manti. Alò ke m konnen se yon fo paj li ye. M konn youn nan moun ki dèyè li yo. Yo, depi mwa oktòb, yo pa t poste anyen ankò. Kounye a, yo retounen ap fè piblikasyon ankò pou moun. La, tankou si m ap gade piblikasyon mwen yo fè la, yo di konsa, wi, pou yo ap renouvle paspò. Y ap renouvle paspò. Mwen menm, m ede moun m ka ede, m fè nou konnen se yon fo paj li ye. Si ou gen paspò w ap fè, ou bay yo fè, kidonk de tout fason, w ap pèdi li. Aktyèlman la, Anbasad Dayiti Brezil deside gen plizyè komisyon sou pye. Gen komisyon ki ap Curitiba le 22 a 27 mwa sa pou renouvle paspò. Mwen te rele anbasad la, yo te di m konsa, sèl kote yo ka renouvle paspò ou se Brasilia pou w ale. Men yo te di m pou m tann, paske gen komisyon k ap vini. Annatandan, si m vle fè bagay mwen anvan, si m vle renouvle paspò m nan avan, m pral Brasilia. Men dans le cas où m ta vle ret tann yo, m mèt ret tann yo, kidonk y ap voye yon komisyon nan plizyè kote. Y ap gen Porto Alegre, ap gen Paraná, prensipalman Curitiba, e y ap gen nan plizyè lòt vil nan peyi a ankò. Sa se kote k ap, tankou pa kote. Curitiba, m kwè, sa se 22, 27, pou, si w vle make dat pou w al renouvle paspò Curitiba, se yon, yo bay yon email, yo bay yon nimewo telefòn. Nimewo telefòn nan se, m kwè se 41 32 70 72 04 66. Mwen menm m rele, yo pran apèl mwen. Kounye a lè m fin pale ak moun yo, yo di m konsa, m mèt ekri nan nimewo WhatsApp la, y ap reponn mwen. Depi jedi a, depi jedi alò, mwen ekri, yo pa reponn mwen. Yè, yo pa reponn mwen ankò. Kidonk m ap pèsiste rele jiskaske m ka pase pou yo make dat mwen mwen. Lè sa a m ap oblije al renouvle paspò m Curitiba, sa se moun leta ayisyen voye. São Paulo, yo ap São Paulo ant 13, alò, y ap São Paulo, ok, 8 twazyèm mwa 2021, jiska 13 twazyèm mwa 2021. Sa se dat y ap São Paulo, ok, de 8 mas avèk 13 mas, komisyon sa ap São Paulo pou al renouvle paspò moun. Apre sa, y ap Porto Alegre de 22 a 26. Sa se ap Porto Alegre. Pou São Paulo a, ou wè yo mete yon nimewo moun ka rele nan 33 40 33 40. Ok, yon nimewo fasil, 33 40 33 40 avèk 33 40 69 50. Pou Porto Alegre, mwen mete yon nimewo, ok, yo pa met nimewo pou Porto Alegre a, yo mete yon email. Se komisyon pasaporte haiti a commercial gmail pwen kòm. Sa se pou moun ki Curitiba. Sa gen lòt ankò wi, men m te fè screenshot, m pa t gen tan. Pa gen espas pou m pran tout kote yo, men nan sid la la, oubyen sidès, se Porto Alegre, São Paulo avèk Curitiba. Sa se kote yon komisyon leta ayisyen voye pou vin renouvle paspò moun. Ti vòlè sa m di nou ki dèyè paj anbasad Dayiti o Brezil la, youn nan yo ki Ayiti, m konnen, mwen ekri avè sou WhatsApp deja, yo bloke m. Lè m kòmante sou Facebook m di se yon fo paj li ye, yo rebloke m ankò. M pran telefòn lòt moun, m kòmante pou m di se yon fo paj li ye, yo rebloke m ankò. M kontinye sou tou 2 nimewo yo, tout kote m ekri, yo bloke m. Finalman, m pa ka ekri, paske m pa oblije achte yon sim eksprè m fè sa. M pa ka ekri, men mwen ankouraje nou, lè nou wè vye paj sa ap fè radòt li, kite li an repo. Kounye a ann ale, la m fini avè li. Nèg ki te di m konsa kote m jwenn, zanmi m lan, ki te di m kote m jwenn enfòmasyon fo paj ki rele anbasad Ayiti Brezil la, se yon fo paj li ye a. Enben zanmi m, la mwen vin avèk 2 prèv. Mwen montre w 2 videyo moun ki pèdi kòb ladan li, ki ap pale, ki di w konsa, men kote yo pèdi kòb. Dezyèmman ankò, si w pa kwè m, m ap voye pòs mesaj yo te ekri a ba ou, w ap wè, moun nan, epi m ap voye w al sou tèl tèl paj, w ap wè ki moun ki te bay li. Paj sa a, yo te bloke paj la, yo reouvè paj sa a ankò. Si moun nan ap tande m, y ap konnen m byen. Moun nan konnen m, m konn kiyès li ye tou. Youn nan Ayisyen ki dèyè fo paj anbasad Dayiti o Brezil la. Moun sa yo vòlè kòb moun anpil. Ok, aprè sa, ann al tonbe nan kesyon, jodi a mesye m p ap fè twòp nan politik la. Men ann ale nan kesyon natiralizasyon. Pandan pandemi an, moun t ap mouri yon bò, men Leta Brezil t ap travay yon lòt bò. Youn nan travay, pami travay yo fè, n ap wè yon moun ki te konn al sou sit federal, sou sit ministè di travay, sou sit Receita Federal, n ap wè sistèm yo chanje prèske, bon chanje a. Kounye a tout sit yo yon sèl jan. Nenpòt sa w ouvè oubyen nenpòt sèvis w al dèyè sou sit la, n ap wè gen 3 kesyon pou w di, kiyès ki ka jwenn sèvis sa, etap pou jwenn li, avèk ki enfòmasyon ou dwe konnen. Men menm jan tou pou natiralizasyon, jodi a, yon moun ki vle natiralize, ou pa menm bezwen al nan yon biwo polis federal. Dayè, si w ale, y ap annik ba w yon imel pou w ekri. Yon bon zanmi m ki te ale, mwen m pa t konn sa paske m pa t ap fè rechèch sou sa, m pa bezwen natiralize. Men zanmi m lan, li menm, li te bezwen natiralize, misye ale nan yon polis federal, lè l rive, yo ba l yon sit, yo ba l yon imel, pou l ekri imel la. Misye mande m ede li, lè m ap ede li, m al sou imel la tou, lè m rive, mwen dekouvri enfòmasyon an. Depi novanm a desanm 2018, nan 2020, Leta vire sistèm an liy yo nèt. Nan sistèm, tout platfòm yo chita sou yon sèl gran platfòm ki se gov.br. Donk fò w gon sit gov.br pou aksede a plizyè sèvis yo. Pami lèkèl, natiralizasyon an. Kounye a pou natiralize, ou prale sou natiralizasyon òdinè, lè w rive sou li, epi w ap wè tout detay yo. M ap redi sa ankò, ou pa bezwen ale nan yon biwo polis federal. Lè w rive, y ap ba w enfòmasyon yo, w ap ranpli yon fòmilè sou entènèt. Lè w fin ranpli fòmilè lan, w ap voye li ba yo, w ap voye li. Lè w fin voye yo, otomatik, yo ap voye yon repons ba ou. Y ap di w ke dokiman w nan nan analiz. Chape kò, sa k ap fèt papa? Peyi kote gen gwo ajans lan, ajans sa m gen dosye sou li wi. Ann tou kote m te ye a. Lè w ouvè sou sit lan, bagay fasil, byen rapid, ou rantre tout done w nèt, tout done w konnen yo ap mande w yo, ou rantre yo, lè w fin rantre yo, ou voye yo ale, epi y ap tounen w bak yon repons. Aprè sa, ou pral upload dokiman yo mande a. Men dokiman yo mande yo anpil kounye a. Vrèman, vrèman anpil. Men malgre yo anpil, yo pa difisil. De dokiman ki toujou rete trè difisil, se sètifika oubyen kazye jidisyè, sètifika bòn vi e mès, kazye jidisyè, epi dokiman lekòl la. Dokiman lekòl la, si w pa genyen li, de kote ou ka fè li ofisyèl, k ap pi fasil pou nou menm Ayisyen. Se swa ou fè l nan INCEJA, oubyen ou fè nan egzamen CERPEBLAS la. Men, ni INCEJA, ni CERPEBLAS la, tou de difisil. Tou de difisil. INCEJA li menm, depi ou gentan gen 18 an, pou yo ba w, pou w fè dokiman sa, ou pral pase yon egzamen, ou pral pase yon egzamen kote gen plizyè tès nan nivo segondè. Sa vle di, ann di, ou gen 20 an, pa egzanp. Sa vle di si w gen 20 an, ou gen plis ke 18 an. Kidonk, yo p ap ba w yon tès fondamantal. Si w gen mwen de 18 an, y ap ba w yon tès fondamantal. Men anwo 18 an, y ap ba w yon tès segondè. Sa vle di ou pral fè matematik. Ou gen matematik ladan, m kwè gen istwa jeneral ladan. Mwen, youn nan bagay m ap gade tès la, m ap gade fòmil tès la, sa m plis pè a e matematik la. Paske li pa yon matematik kote y ap gen pwoblèm, ou pa rezoud pwoblèm, ou pa gen mat x, x. Se yon matematik lojik. Si sa se sa, sa se sa, sa se sa, èske konbyen pousan sa k ap bay sa k ap bay sa? Mwen m gade egzamen an, m wè l trè difisil. Kidonk, anpil Ayisyen reve al fè egzamen CNCJ a, nou mèt ale. Men li rete yon egzamen trè difisil. CRPBLAS la toujou, li difisil anpil, men li pi fasil pou w ta bon ladan. Paske li pa gen tout varyant sa yo, w ap gen matematik, w ap gen fizik, w ap gen, li pa konsa. Sof ke, fòk ou pale pòtigè vre e fòk ou gen yon espri trè ouvè pou w pase egzamen CRPBLAS la, ki diferan de egzamen ENSEJA. CRPBLAS la, ou pa bezwen nivo pou fè li. Men ENSEJA gen 2 jan ou fè li. Swa avan 18 an, y ap pase w yon tès nan nivo elèv fondamantal. Si w gen plis ke 18 an, y ap ba w yon tès, oubyen plis, y ap ba w yon tès ki gen plizyè egzamen nan nivo elèv segondè. Oke, ou menm ki reve natiralize, natiralize a mwen m toujou ankouraje yon Ayisyen, si w vle natiralize, natiralize. Depi w gen dokiman w kòrèk, ou ka natiralize. Se yon avantaj li ye. Si w ap viv nan yon peyi ou natiralize, ou fèt, ou pa pi bon, paske ou toujou etranje, men gen bagay ou p ap bloke pou yo. Ou p ap nan, bon, kòm nan nouvèl konstitisyon, nèg yo ap travay la kounye a, y ap eseye gade kòman yo ka entegre dyaspora ladan li. Men, sa vle di kounye a ou pral gen doub nasyonalite. Ou ka ayisyen e brezilyen san pwoblèm. Men, monchè, si w Brezil, ou ka fè paspò brezilyen w, l ap ede w, l ap ede w anpil. Si w pa vle fè li tou, pa gen moun k ap fòse w fè li. Sa se pou kesyon natiralizasyon an. Aprè sa, èske n ap fè yon ti pale politik? M pale nou de fo paj anbasad Dayiti o Brezil la. M pale nou de natiralizasyon. Si gen yon lòt bagay m ta dwe pale nou ankò, avan m antre nan politik, se koze vann viza, m p ap bliye bagay sa. Koze vann viza. Sa yon fenomèn li ye, koze vann viza. E avan yè, m ap gade sou plizyè paj Facebook, yon ti fanm, m p ap site non li, ki abite Curitiba. Ki ap tèks avè yon moun, m te gen screenshot la, m te download screenshot la, kote y ap negosye, jodi a la papa, kote y ap negosye pou yo vann, pou yon moun vann yon viza. Alò m rele vann viza paske nòmalman pa gen lòt jan ou ka rele li ke vann viza. Kote m te gen li la? M te gen m te gen li la konsa. Ok? Pou vann yon viza, vwala, men li. Pou vann yon viza. Sa se, li abite Curitiba paske nimewo a se, ayayay, m pa wè nimewo a, m te gen nimewo a, m ale. Alò, si m site non ajans la, n ap gentan wè ki ajans li ye, men mwen, m pa, m rezève m. Alò, an ka de denonsyasyon, isit o Brezil, imaj yon moun pa pwoteje. Imaj yon moun pwoteje isit o Brezil, se si w pa nan anyen k mal. Egzanp, si m annik pran foto yon moun la m pibliye sou entènèt, oubyen m annik vin la m ap pale de yon moun dwòl sou entènèt, moun nan ka pouswiv mwen lajistis paske m fè difamasyon pou granmesi. Men, nan ka sa m ap di a la, m ap denonse yon moun ki ap fè yon bagay ki pa dwe fèt, sa rele denonsyasyon. La, imaj moun nan pa pwoteje ankò. Ok, pou m fè nou klè konprann. Sa vle di, si m site non ni, m gen dwa site non ni. Paske li ap fè bagay ki wrong, li ap vann viza, li ap ofri moun viza achte. Mwen te sou plizyè paj, m wè li sou plizyè paj. Li rele Lova Immigrant Caravana Agency ok, konsa m wè. Ki premye sa te moute. Agradece seu contato para dívida. Li di konsa, nou mete viza pou moun nan wi. Sa se yon moun ki pale avè li, m pa konn sa li reponn konsa. Lova Immigrante, alò, Lova Immigrant Caravana Agency. M pa rekonèt li. M wè foto li men m pa rekonèt li. M pa rekonèt li Ayiti. Sa vle di m pa konn moun ki bò Ayiti, men isit la m wè ki bò ye, m wè nimewo se yon nimewo Curitiba. Ok. Moun nan mande konbyen kòb li ye? Li reponn, viza plis tikè, 3700 dola. Viza plis tikè, 3700 dola. Moun nan reponn li, e si se an reyais moun nan ap peye l depi Brezil? Sa vle di, li posib, se yon moun ki Brezil ki ap fè yon moun pou yon moun Ayiti. Moun nan mande li, èske si se yon moun Brezil k ap peye, k ap peye, k ap peye, anfèt, sèvis la, ki sèvis li ye? Tikè plis viza. Li di l ap konvèti l a taux du jour. Sa vle di jodi a la, se plis ke, se plis ke, alò prèske 6 reyais pou yon dola. Prèske 6 reyais pou yon dola. Si m pran 3700 miltipliye pa 6, 3 fwa 6, 18, y ap nan 18000, 3 fwa 6 fwa 6, 42, sa vle di y ap prèske nan, 3 fwa 6, 18, prèske nan yon pakèt kòb. Prèske nan 17000 reyais pou kòb sa m wè la. Pou kòb li te mande a, ki se 3700 dola pou yon viza avèk yon tikè. Aprè sa, yo desann toujou. Moun nan di konsa, oh la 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 la, kot mesaj la? Moun nan di konsa, konbyen l ap bezwen la pou jodi a? Bon, li pa t reponn kesyon sa li menm, oubyen l al pi devan. Konbyen kòb li ye? Se sou, bon, li voye yon voice. Aprè sa, men si se ak viza Brezil, e si pa, ok. Sa vle di, m ap fè nou konprann klè. Moun ki rele Lova, Love Immigrant Caravan Agency a, rantre nan yon dinamik ki se achte viza pou revann, oubyen vann viza. Viza Brezil wi, viza imanitè leta brezilyen fè nou kado a wi. Enben, men youn nan moun, men sa son moun ki rele Love Immigrant Agency k ap vann li. Mwen di nou sa k fè m site non ni, se paske se yon ka de denonsyasyon. Si se pa t denonsyasyon, m pa t ap gen nil dwa site non biznis moun nan. Kòm e non sa ap moute, m pa konn si pa biznis la rele. Ok, men si se denonsyasyon, an ka de denonsyasyon, ou ka site non moun nan, pa gen pwoblèm. Sa se Love Immigrant. Avan yè, pandan m sou Facebook konsa, m tonbe sou sa. Viza imanitè Brezil. 1000, sa se mwen menm ki wè li menm. Viza imanitè Brezil. 1300 dola nan espas 22 jou. 1250 dola lè ou gen pou pi piti 3 timoun. Sa vle di, si se on sèl, premye a pa di, premye a pa di konbyen moun non. Men sof ke li di konsa, 1300 dola nan espas 22 jou, y ap w ap jwenn yon viza Brezil. Kounya, Si w gen 3 timoun, alò, si w gen pou pitit 3 moun, y ap fè l pou ou pou 1250 dola. Dokiman w ap bezwen, se ekstrè dachiv legalize, paspò avèk 2 foto. Tande byen wi! Pandan nan moman nou ye la, polis federal gen yon ankèt ki ouvè sou a moun k ap travay nan OIM yo pou afè vann viza epi pran kòb nan men moun pou randevou, pou fè moun nan depoze, sa yo rele propina, propina an franse rele pot de vin, pran kòb pou bay yon sèvis ke leta brezilyen oubyen gouvènman Brezil konnen n ap resevwa gratis, anba ke nou dwe resevwa gratis paske viza pa vann. Fò m esplike nou sa. Viza pa vann, yo pa vann viza. On viza se yon koutwazi on peyi ba ou pou antre lakay li. Egzanp, lè ou pran yon randevou an Ayiti nan Sogebank pou al pase yon entèvyou nan anbasad amerikèn pou yon viza ameriken, ou pa peye viza. E pa peye ou fè w peye viza, yo fè w peye yon taks pou si y ap ba ou pou yo ba ou li. Dayè si e achte ou te achte li, yo pa t ap gen pwoblèm refi a menm. Lè w rive, ou peye viza, lè w rive, yo t ap tou ba w viza san okenn entèvyou paske ou achte sèvis sa. Menm jan an tou, anbasad Dayiti o Brezil, alò anbasad Brezil an Ayiti, prensipalman ki chita nan OIM Taba, yo pa vann Ayisyen viza. Ou peye yon frè, lontan ki se te 200 dola, ou peye frè, ou peye yon frè sèvis la avèk yon afè de 60 dola. Men pa la swit, Leta Brezil vin retire frè a. Kounye a, ou annik ale anbasad la, ou pran randevou nòmalman, lè w rive, ale nan peton peyi. Limino, ale nan peton peyi. Se te tounen. Ok, ou annik ale, frè m, m pa nan peton peyi. Talè m ap vin pa fout pale de bagay sa. Lè w rive, nòmalman, ou pran randevou, lè w rive, ou depoze. Erezman, anbasad de Brezil, anbasad Brezil Ayiti pa konn bay moun refi. Kidonk, de tout fason, depi w rive anbasad la, yo ba w viza Brezil. Men, nou pa egare. Nou gran timoun, nou konn bagay yo. Pafwa, ou pran randevou pou al depoze pou yon viza. Lè w rive, ou jwenn pou yon dokiman kèlkonk ki pa an règ, ou pèdi randevou a. Men lè w pèdi randevou sa a, sa pa vle di yo oblije, si yo vle, yo kite plas la vid, paske yo gen yon nonb de moun ap resevwa pa jou. Men nèg yo konn gen yon dinamik yo rantre, lè yon moun pèdi randevou a, yo pran kòb, yo fè yon lòt moun depoze nan plas la. Pou m fè nou konnen e pa bagay m ap envante, pou m retounen sou moun sa a k ap vann viza 1300 dola, m ap tounen sou li, pou m ba nou plis detay. M pral moutre nou yon jounal isit la o Brezil ankò, sa fè 3 bagay m moutre nou, ki e pa mwen menm k ap di yo, m pa nan voye moute. M moutre nou 2 videyo kote fo paj anbasad Ayiti o Brezil la ap pran kòb nan men moun pou granmesi. Kounye a, m pral moutre nou yon jounal isit la o Brezil ki rele UOL, m kwè se São Paulo chita, UOL, ki te soti yon atik sou bagay sa. Depi w ale sou Google, ou tape UOL, ou tape Ambassade d'Haïti au Brésil cobra propina, y ap ba ou li. Wè, ou tape anbasad Ayiti cobra propina, y ap ba w jounal la. Mwen menm m te genyen ni. Ok, mwen te genyen ni. M pral gade pou nou wè. Y ap di nou, se yon atik jounal la soti ki montre ke gen moun k ap travay nan OIM, propina, Ambassade d'Haïti, Embaixada do Brasil no Haiti. Propina, Embaixada. Ou ka, si w gen, si w gen Google, ou ka fè rechèch la, w ap wè li. Embaixada do Brasil no Haiti. Propina, Embaixada do Brasil. Vwala, men ni. M annik rive m tonbe sou li. Ok? Domaj, nou p ap ka wè li. Men ni. Entènasyonal. Ok. N ap wè li. Embaixada do Brasil no Haiti investigado por cobrança de propina. Propina an fransè, mwen te di nou sa, li siyifi pot de vin. Sa vle di, anbasad Brezil an Ayiti ap pran kòb nan men moun pou viza. Men, yo rezime jounal la. Premye pwen an se, Propina seria cobrada de interessados em visto brasileiro. Yo pran kòb nan men moun pou viza Brezil. Dezyèm pwen an se, valè yo pran se antre 300 dola jiska 1500 dola. Sa se yon jounal o Brezil ki ekri atik sa. Twazyèm pwen an di, Haitian tem dificuldade para obter atendimento. Difikilte lè yon moun bezwen pran randevou anbasad Brezil, Ayiti, prensipalman OIM. Aprè yo al pi lwen, Bon, m p ap li tout bagay la, men m ka li sa. O Ministério Público Federal investiga uma denúncia de venda ilegal do agendamento de visto por membro de Embaixada do Brasil em Porto Príncipe, capital do Haiti. O processo ocorre em segredo da justiça. Yo ap di w, o inquérito foi aberto a partir de uma representação feita em 2016, 2016, por um haitiano, m p ap site non ayisyen an, que vive no Brasil há 8 anos, segundo ele, para iniciar o processo de solicitação do visto brasileiro, é necessário o pagamento de propina para conseguir o agendamento no setor consular de embaixada. Bon, m pa konn li twò byen, oubyen m li rapid. M pa di, m pa kreye anyen. Mwen sèlman montre nou kisa lajistis Brezil genyen kòm ankèt sou anbasad yo gen Ayiti a, prensipalman OIM ki responsab pou pran dosye moun pou viza. Ok! Sa se sa k pase, sa se sa gouvènman Brezil genyen. Avan yè lè m ap pale, lè m wè, pou m pa fin kote m te ye a, avan yè lè m wè avi a sou entènèt, Kounye a, mwen ekri moun nan. Mwen ekri moun nan, di sa k gen la ras? Kòman sa ye? M wè avi ou mete, m gen yon moun anba a, m anvi fè vin Brezil. M ap pale a moun nan ki te fè avi kote li di konsa, 1300 dola, 1300 dola si w ap an 22 jou, 1250 dola pou pi piti 3 moun. Sa vle di si w gen 3 moun, yo fè yon rabè de 50 dola pou ou. Misye reponn mwen, bon m fè n tande li, sa misye di m. Misye reponn mwen, misye di m konsa, men sa misye di m. Gade fò m di n la François. Bon, di moman ke w vle nou travay pou ou, nou prè pou n satisfè w, paske se chak fwa nou satisfè yon kliyan, nou menm nou santi n satisfè an retou. Kidonk, so, si w ap pran vwayaj konplè a, viza plis biyè lan, kòm ou te wè pri an, nou pa gen pwoblèm, n ap ba w sèvis. Men si se viza sèlman ou vle nou ba ou, e ke ou menm w ap achte biyè lan detache nan lòt moun, nan men lòt moun, depandaman de pri an, pa gen pwoblèm, n ap ba w viza a nan pri nou di w lan, e demach yo trè senp, pa gen konplikasyon, pa gen yon big deal, se il suffit ke kliyan vle fonksyone avè nou epi l ap jwenn rezilta a jan ke nou pwomèt li an, jan ke nou abitye fè l deja. Eske n tande? Viza gouvènman Brezil konnen se kado yo dwe fè a yon Ayisyen kado pou vin Brezil la. Men kòman, ke mwen mete mikwo m byen, men kòman nèg yo Ayiti ap komèsyalize viza. M garanti nou, bagay sa yo pral nan polis federal. E pa, bon, e kòm li nan polis federal deja, sa tout sa yo se pis ki pou fè ankèt la mache. Bon, m pa konn kote nou gad nimewo misye. M ap di nou sa ankò, an ka de denonsyasyon, ou ka toujou divilge nimewo yon moun. Kounye a ou pral mande m èske m se jounalis? Sa ou pa bezwen jounalis pou fè bagay sa yo. Sa rele yon devwa sitwayen. Se denonsyasyon, tout nenpòt moun gen dwa denonse. Nimewo misye se yon nimewo São Paulo, plus 55 11. Nimewo a kòmanse pa 30 9 30, li fini pa 40 81. Antouka, de tout fason, misye pa bay nimewo a. Men, se yon nimewo São Paulo, ki kòmanse pa 9 30, li fini pa 81. Pwobableman, n ap wè avi yo sou plizyè paj Facebook, sitou ki gen Ayiti o Brezil. Sa se premye kòmantè m fè, sa se premye repons misye ban mwen, lè m mande li kòman sèvis la ye. Dezyèm repons misye, lè m di misye, viza sèlman baz, m p ap gen kòb, m p ap gen kòb, li gen viza dominiken deja. Sa vle di, se yon moun k ap sot Ayiti, men ki gen viza dominiken, m vle fè vin Brezil. Misye reponn mwen, sa misye di m? Misye di mwen? Wi, men so se viza sèlman, ou gen viza Sendomeng deja, pa gen pwoblèm, ou ka jis pran viza. Viza. Epi viza Sendomeng, ou pase Sendomeng, ou vwayaje, dayè se yon viza imanitè, yon bon tikè w ap bezwen. Sa vle di ou ka jwenn yon tikè a 600 dola, 500 dola, 700 dola. K ap koute w mwens. Ou konprann? L ap koute w mwens. Men pa gen pwoblèm non, si se li w ap pran sèlman, pa gen pwoblèm, w ap jis di m kòman w vle m pwosede, m ap ba w kontak moun nan Ayiti, ou remèt dosye a, epi nan espas de 22 jou, aprè dosye a, lè dosye a vin nan men moun nan, e pa lè sa pou kontwole non, lè dosye a kòmanse anbasad la, paske y ap gen yon fòmilè y ap ranpli pou mwen, pou chak kliyan, lè fòmilè sa vin jwenn mwen, lè sa dosye a kòmanse. Chak chemen dosye a fè m ap konnen, epi mwen menm tou otomatikman viza pare, m ap gentan di w lè avan 22 jou an, m gentan di w viza pare, nan 2 3 jou l ap vin jwenn ou. Yon fason menm pou mete w an règ, pou òganize w si se nou vle travay pou ou osi. Ok. Viza Leta brezilyen voye Ayiti a, kiyès k ap vann li an? Èske se moun anbasad yo oubyen anbasadè a oubyen konsil, konsil menm ki Ayiti a k ap vann viza a. M ale, misye di, ok. Alò, misye te di m konsa, fò moun Ayiti fè sèvis la pou mwen. M di misye, ok, w ap fè moun Ayiti a ekri m oubyen mwen menm k ap ekri li? M ap pale a misye kounye a. Misye reponn mwen toujou. Nenpòt jan w vle l la, kit ou vle l rele w, kit ou vle l ekri w, ou vle ekri l, se la menm choz. Se youn ekri lòt. Donk, gen yon dosye m ap voye ale semèn k ap antre a la. Donk, si w vle dosye w lan fè pati de dosye m ap voye ale yo, pa gen pwoblèm. Paske moun nan, men kòman l fonksyone. Si l pran 10 dosye, yon egzanp wi, 10 dosye sa, te mèt gen 15 ki vini aprè, 10 ki nan men n nan, se lè l ap pote yo vini, l ap pran 15 lan. Sa vle di pandan 10 lan nan men l, 15 mèt vini, li p ap fè w pot 15 lan ba li pandan 10 lan nan men l. L ap tann 10 lan fin prepare, li ba w 10 lan, epi li vini remèt ou paspò 10 lan ak tout pwotokòl yo, epi li pran 15 ki nan men w lan. An gwo se konsa. Pa gen pwoblèm non, nenpòt jan w vle a. Kit ou vle jan w wè m di w lan, ou vle ekri moun nan, ou vle moun nan ekri w, la menm choz. Ok. Epi reyèlman vre, misye voye nimewo moun nan ban mwen Ayiti. Misye voye nimewo moun nan ban mwen, misye voye non moun nan ban mwen. Bon, m p ap di non moun nan, m p ap, ok. Men se yon moun, se yon fi. Alò, non m wè misye voye ban mwen an la wi, a tout nimewo a se yon fi. Viza, leta brezilyen konnen se bay yo dwe ba nou Ayiti a, men kòman viza ap pase. On gwoup nèg nan anbasad, nan on gwoup nèg nan OIM ki chwazi komèsyalize viza sa. Sa m ap di a la petèt, on moun ki vle vin Brezil nan moman ki gen kòb li nan men li, ki vle achte viza a, l ap wè m ap betize, se on nèg k ap bouch ou la monchè, m tou vle vini vini, m ap di on bagay. Règ la di, viza pa pou vann. Se dwe, yo dwe bay moun viza a. Ou peye yon frè 60 dola. M pa konn si yo retire li, ou peye yon frè 60 dola. Lè w fin peye frè sa a, yo dwe ba w viza a. Men jodi a, jodi a la, m sot montre nou yon Love Immigrant Agency ki jan ankò, ki ap ofri moun vin achte viza, ke m wè k ap sikile sou Facebook, k ap ofri moun li, dayè ou te reponn. Aprè sa, m wè li t ap fè yon live, t ap pale bagay konsa. Dezyèmman, Men on moun, men on moun menm menm ki ap ofri moun viza. M ap redi sa ankò. E pa paske ou vle achte yon viza ki fè sa m ap di a yon rans li ye. Men sè ke prensip la, tout moun ki reve, tout moun ki vle vin Brezil dwe gen aksè a viza pou jan leta mande li a. Kounya, ou sa ye? Ebyen sa yo miyò yo menm yo dwe ba w viza. Gon malveyan menm menm menm, malveyan sa chak jou m wè l fè yon pòs, chak jou misye fè yon pòs. Misye toujou abite São Paulo. Misye di konsa li menm, m te rele misye. Misye ban mwen nimewo, m rele, m rele misye. M pa konn, m pa panse, sa se foto misye. M pa konn si se li ye, sa se foto m wè ki sou pwofil misye a. Sa se foto ki sou pwofil misye, m pa konn si e li k vrèman, paske pafwa nèg yo mete yon foto sou pwofil yo, epi e pa yo li ye. Nimewo misye se 11 84 22 02 11. Nimewo, m wè misye poste anpil anpil bagay. Chak fwa li poste m toujou di se yon vòlè li ye. 11 9, sa se kòd la pou fè apèl, misye 84 22 02 22. M ap redi n sa ankò. Ou pa gen dwa site nimewo yon moun an dirèk. Men an ka de denonsyasyon, lè se denonse w ap denonse, ou ka toujou fè l. Lè m wè misye fè pòs sa, m rele misye. M rele misye, m di, m wè w fè yon pòs baz, èske bagay kòrèk? Misye di m 2500 dola, yon moun ap vin, ou ka vin Brezil san viza. Lè m rele misye, misye di m 2500 dola. Epi m pale a misye. Lè m di san viza? Misye di m wi san viza pa gen pwoblèm. Men m di leta Brezil pa konnen yon moun ka kite Ayiti san viza pou se yon avyon pou vin Brezil. Kidonk, si yon avyon ap vin Brezil, li p ap pran w san viza pou vin depoze Brezil. Fò w gen yon viza nan men w. Sa m tande byen wi. Ou ka pase nenpòt kote w vle vin Brezil. Ou rive Brezil, li p ap di w anyen. Men pou yon avyon pran w Ayiti, vin depoze Brezil, fò w gen yon viza. Sitou nan èpòt la. Misye di m, lè m di sa, misye di a monchè, e nou k ap fè afè nou, m di, sou, m di ki avyon k ap pot moun vin Brezil la? Misye di m konsa, e, yon avyon pa nou. M di ou gen avyon? Aprè sa misye ri ale. Kidonk misye wè, misye wè, li pa pran non egare. Men fò m di nou sa, mwen menm ki ap fouye konsa, e paske petèt m gen yon live, gen moun k ap tande m, m ap bouske enfòmasyon pou m ede nou dekouvri vòlè yo. Men, moun ki vle vini an vre, p ap nan tout rans sa yo non. Moun ki vle vini an, raketè a mande 2000 dola, li just bay 2000 dola. Li vini, li vini, li pa vini, kòb la pèdi zafè. Paske depi yon moun ap pati, depi yon moun ap marye, depi yon moun ap achte machin pou la premyè fwa, ou pa menm bezwen pèdi tan ba li konsèy. Konsèy ou a p ap itil li, p ap itil ou anyen ankò. Paske li pa tande moun. Anpil moun, pèdi kòb konsa. Egzanp, m gon patnè m la, yon bon zanmi mwen, ki la, ki konn avè m nan live la. Misye vle al Etazini, pandan Biden moute a la. Mwen wè yon nimewo k ap ofri moun viza Meksik, viza Gwatemala. Men lè m wè yo, m di baz, ou yon raketè? Nèg la ap ofri moun viza Meksik, viza Gwatemala. Misye pran nimewo a kareman, y al pale a moun nan. Poukisa w konnen li pran nimewo a? Paske misye vle al Etazini. Men, èske moun nan ka vann viza? Èske moun nan vann viza? Dabò pa yon konsil. Viza, kiyès ki bay viza? E konsil. Kounye a, gen ajans de vwayaj, se yo ajans de vwayaj onèt yo wi, yo rantre an kontak avèk de pèsonèl anbasad la ki pou konnen ki mwayen ki pi senp ou ka jwenn yon viza. Sa se, m ap pale de ajans de vwayaj onèt. Pa egzanp, yon Ayisyen la ou bezwen ale Gwatemala, Kolonbi, kote w vle a. Yon ajans de vwayaj ki eklere, ki kapab ap rele anbasad Gwatemala gen isit la, oubyen y ap rele anbasad kèlkeswa peyi ou vle ale isit la, y ap mande anbasad la ki mwayen ki pi fasil, oubyen ki mwayen si yon Ayisyen isit la bezwen al Gwatemala, li ka jwenn yon viza pou l ale, pou l retounen. Dayè, si w ap travay isit la, w ap travay kanè w anrejistre, ou gen yon bon sòm sou kont ou. Li p ap twòp, li p ap gen twòp pwoblèm pou yo ba w yon viza. Paske ou prale, ou p ap rete, ou prale, ou p ap rete, w ap tounen. Se lide y ap ba w viza a. Men, la ankò, ou pa ka egare, ou pa ka egare konsil la k ap ba w viza. Paske l konnen, nan moman la, anpil Ayisyen ap pran wout la, oubyen anpil moun ap pran wout la pou ale Etazini. Kidonk, se yon viza w ap pran pou evite wout a pye yo. Men malgre tou, li ka ba ou li. Wè, m ba w fòmil ou ka prezante devan fonksyonè lan, si w gen kontak avè li oubyen si w gen imel li, ou ba li li. Men li menm tou, li konnen ou pa ka vin egare li tou, paske ou pa ka di l pral vizite Gwatemala. Gwatemala pa yon peyi Ayisyen vizite. Dimwens Ayisyen tou pa vizite Gwatemala ase pou w ta solisite yon viza pou w al vizite Gwatemala oubyen Meksik. Oke? Ebyen, si sa rive, anplwaye leta gen isit la, le 3 peyi m ap di w la, swa Gwatemala, Meksik, Kolonbi, Bolivi, reponn ajans de vwayaj la, ajans de vwayaj la li menm, li gen dwa konnen yon moun vle ale, li di moun, men kondisyon yon moun bezwen si w ale, si w vle ale Gwatemala. Li p ap di w m ap fè w jwenn viza Gwatemala non. Tankou m wè pi fò moun jodi a la, se tounen ajans de vwayaj, tounen konsil. Ap ofri moun viza, si w vle ale, si w vle ale Meksik, si w vle ale Gwatemala, zanmi m nan, pran nimewo a. Misye rele moun nan vre. Moun nan pale avè li, yo konvèse, yo konvèse, yo konvèse, yo konvèse, jiskaske m pa mande kòman konvèsasyon an fini. Pou m montre nou, pafwa lè moun nan bezwen sèvis la, tèt moun nan pati. Tèt moun nan pati. Misye di m, Mackendy, tèl gen si li koute 70 dola a 60 dola pou viza, 10 dola pou yon itinerè. Z la, Z, Z Legrand, ou se yon ajans de vwayaj ou dimwens ou rantre an kontak avèk anbasad peyi yo, yo ba w enfòmasyon legal. Paske fò m di n sa, anpil Ayisyen ap pran nan fo viza. Dayè, fo dokiman pa mal pou fèt. Te m esplike nou sa. Si m montre nou yon foto sou telefòn mwen la, n ap wè kote m t ap pale, bon, gen yon nimewo, yon lè, sa fè lontan. Se yon foto m te pèdi epi m al twouve li sou Google Drive mwen. Misye, yo ekri mwen, yo di m konsa, èske mwen enterese ale Kanada? M pa konn nimewo a, yon nimewo, yon email. Èske m enterese ale Kanada? M poko reponn. Epi n ap pouswiv, n ap pouswiv. Misye ekri m ankò, li di m konsa, men yon dokiman sou la Kanada, si se bon, yon CIC Kanada, ou ka ale, si se bon, voye dokiman w vini, si se bon, m pa gen pwoblèm. Misye pran foto m sou entènèt. Li pran foto m. Misye gentan enprime yon foto rezidans Kanada mwen. Èske m ka wè foto a la si papa m ta montre nou yon foto, sa vle di mwen menm k ap viv Brezil la la wi. Vwala men foto a. M ka montre nou yon foto kote m se yon rezidans, m gen yon rezidans Kanada. Èske nou wè? Èske nou wè? Fò m montre nou jan raketè yo move. Nou wè mwen menm k ap viv Brezil la la wi, ki pa janmen pye Kanada wi. Yo, men sa yon nèg fè mwen. Li fè yon foto rezidans Kanada. Ok, rezidans Kanada. M pa janmen pye Kanada, m pa konn anyen, m pa konn anyen Kanada. Kounya, m pa egare. Lè m wè foto a konsa, m ap chache, m ap fouye. Lè m al fouye, lè m ale sou Google, m tape rezidans Kanada, m jwenn yon lòt foto tèt koupe a foto pa m nan. Tèt koupe a foto m nan. Rezidans Kanada. M pral montre lòt foto a n ap wè. Rezidans, rezidans Kanada. Rezidans Kanada. Epi, Lè m wè li, m di, aha, mesye nèg yo move vre. Rezidans Kanada, foto. Tèt koupe avèk foto nou wè m montre a. Men li. Ou wè li? Depi w ouvè li, e sa k ap vin jwenn ou. Rezidans Kanada. Èske nou wè kounye a? Men vrè foto a. Nou wè? Men vrè foto a. Nèg, sa nèg yo fè? Nou wè? M moutre nou sa nèg la kopye fè mwen an, epi m moutre nou vrè foto a sou Google. Ebyen, men kisa anpil nèg ka fè pou fè fo pyès, ki pa difisil ditou menm. M ka pran foto sa la, m rantre li sou machin mwen, epi m ale, m voye li sou, m transfere foto a de foto, de dokiman pdf an dokiman Word. Imedyatman dokiman vin dokiman Word, m ka travay li jan m vle. M retire tout non moun, m met non pa m, m retire foto, kole foto pa m si m vle. Lòt bagay ankò, nan skanerizasyon an, ou ka retire tout dokiman w, tout sa w vle nan dokiman w, met dokiman pa w sou li, nan skanerizasyon an. Kidonk, fè yon fo dokiman pa difisil ankò, pa difisil ditou menm. Egzanp, gen Ayisyen Brezil la, si w mande li pou ba w yon sètifika prezidansyèl, l ap fè l ba ou. L ap annik al sou entènèt, li pran orijinal, epi li foure l sou yon machin, li chanje tout sa pa moun nan genyen an, li fè yon bon ba ou. Bagay sa a fèt isi a anpil, li fèt anpil, anpil. Ayisyen fè l isi a anpil. Li al pi lwen, mwen wè kote lapolis fransèz ap trake bagay sa a an Frans pou fo dokiman. Fo papye. E li pi fasil, alò li pi fasil pou fèt. Yo te fè l pi fò, pi byen menm, wè. Tout sa se, wè tout sa yo se yo. Tout sa yo se yo. Nou wè? Se nou wè. Si m vle, m annik rantre, m annik download youn nan sa yo, m ale sou, m annik foure sou machin mwen, epi m chanje non moun nan, M met sa m vle ladan e m enprime li. Gon bagay isi a nèg yo fè ladan anpil, m pap di. A m te ka di tou. M pa pè nèg yo. Gen nan yo ki ta ka zanmi mwen men yo konn sa m ap di a. Egzanp, ou bezwen yon dokiman leta ayisyen, antank ayisyen isit la, ou bezwen dokiman leta ayisyen an, kisa w fè? Ou pran yon bon dokiman leta a, ou foure l sou yon machin skanerizasyon, epi ou chanje tout non, tout sa k nan dokiman an, ou foure pa w. Ou retire foto, ou kole. Kole foto a fasil nèt. Paske gen aplikasyon ki travay foto byen kounya. Ou annik pran foto a ou travay li byen pwòp. Men kisa nèg yo ka fè. Raketè ka fè. Nou wè mwen m ap viv Brezil la la wi, m moutre nou, m gon rezidans kanadyen. Alò m pa janm met pye Kanada. M pa janm rantre nan anba yon konsil, nan yon konsila kanadyen. Epi, men sa raketè yo ka fè. Sa a se te yon Afriken. Li fè sa vre ban mwen. Epi li fou nan kò m pou m voye kòb ba li, pou m voye 200 dola pou m fè dosye mache. Voye 200 dola, fè dosye mache. Men m pa egare tou. Se kiyès ki bay viza? E konsil. Kèlkeswa jan w vle l, yon viza se yon konsil ki pou bay li. Nèg la gen dwa pran paspò a nan men w, l al nan konsila a. Sa depan de relasyon w, men jan konsil la fasilite viza pou evite flou nan anbasad la. Li rekonèt des agences de voyage rekoni, epi li otorize ou ka fè sa. Menm jan an Ayiti, genyen ajans de vwayaj ki ka fè w jwenn yon viza dominiken alèz. Enben sa yo fè. Enben nèg sa yo, yo nèt an Afrik, Afriken fè bagay sa yo anpil. Mwen m gad anpil dokimantè an fransè sitou, sou bagay sa yo. An Frans, gen Afriken ki viv an Frans ki pa gen dokiman, yo fè fo papye. Fo papye, lwen avè yo. Fè bon fo papye a. Enben, nèg isit fè sa tou. Ayisyen isit ka ba yon fo viza pandan m ap pale avè w la la. Mwen menm si m vle, m ka pran. Sòf ke m p ap gen bristòl leta. E la nèg yo pa fò a wi. Kounye a, m p ap gen bristòl leta. Egzanp, si m pran yon bagay, yon dokiman tankou dokiman, yon kat dijital Ayiti. Yon kat dijital Ayiti. Tankou yon pèmi de kondwi Ayiti. Tankou yon dokiman leta. Nenpòt dokiman leta. M p ap gen zo leta. Tout dokiman leta gen ologram palmis la sou li. Si mwen pran paspò ayisyen an, gade nan premyè paj paspò a, w ap wè gon fòm li kle. Depi w vire li, w ap wè ologram nan. Menm jan avèk dokiman, fèt, paspò ameriken gen sa konsa, fèt, viza ameriken genyen li. Pran nenpòt dokiman ofisyèl, w ap wè gen fòm sa, gen sa nan fòm. Lè w vire li, w ap wè, m pa konn vrèman kòman yo di li, men gen yon non yo di kanmenm. W ap wè fòm transparan, ologram peyi a. Isit Brezil, gon jan fèt, yo rele Brasão da República, ki se armoiries de la République. Brezil genyen li. E fèt, Ayiti genyen li. Ala mwen gen palmis la ki gen tout bagay kote li. Etazini gen èg la. Sa m di nou an? Sa vle di, nèg la ka fè sa ba ou, li ka fè fo a ba ou, men li pap ka, li pap ka jwenn klere a. Tou kòm tou, nèg k ap fè fo dokiman bay moun isit yo, yo ka fè fo a ba ou alèz, men jwenn klere a, yo pap kapab. Tou kòm tou, dokiman lekòl Ayiti, e papye filo eto, on nèg ka fè on fo ba ou trè fasil, men bristòl leta pa fasil. Paske bristòl leta, yo pa bay on patikilye li, se leta yo bay li. Leta konn kiyès k ap fè li pou vann leta. Menm papye de monè. Nèg ki fè fo lajan, fo lajan pa fasil, pa difisil pou fèt. Nèg la fè fo papye leta, fè fo monè a, men li pap jwenn bristòl. Sa vle di papye leta fè kòb la, li pap jwenn li. E la nèg yo toujou fè erè a. Ebyen, pou tounen kote n te ye a, nèg k ap fè fo papye ba nou an, y ap fè fo a vre. Y ap fè fo a. E jou leta Brezil dekouvri, kòmanse dekouvri tout bon fo papye yo, Anpil lèzòm a nan kouri, anpil lèzòm a nan kouri. E wè sa mwen menm mwen antre nan yon dinamik ede moun posib e imajinab pa rantre nan bagay sa, pa rantre nan fè fo papye. Dayè, yo di w klè isit la, fè fo papye se krim. Kidonk, si yo arete w ak fo papye isit, nenpòt bagay ka rive w, lè sa pi gò di moun rasis, pi gò panse a bi a fwa paske depi w rantre nan bagay la, ou mèt atann a tout konsekans yo. Pou n tounen kote n te ye a. Mwen fè yon gwo parantèz, n ap tounen kote n te ye a. Ebyen, lè w bezwen sèvis la vre, ou pa nan tout pale fransè sa yo. Ou pa nan tout fouye zo nan kalalou sa yo. Ou pa nan tout pale anpil, tout pwen sur les i, tout zizi pale fransè. Ou pa nan bagay sa yo. Lesansyèl, ou Ayiti nan moman an, w ap degaje w, jwenn chache kote w jwenn yon 1500 dola ayisyen pou w jwenn yon viza brezilyen, yon viza Leta Brezil konnen n ap jwenn gratis. Ebyen, nèg yo konnen nou vle pati, nèg yo konnen nou vle pati a tout fòs. Sa yo fè? Dabò, sistèm nan te trè fasil pou randevou. Nèg yo rann sistèm nan difisil pou pran randevou a. Kidonk, pou pran pou yon randevou, se nan anbasad la pou yo peye yon raketè. Raketè a li menm li negosye avèk nèg anndan pou pran randevou a. E pa mwen k ap di non souple. Nou konn sa, nou pè di li. Ebyen, te gen yon Ayisyen isit la ki t al pot plent kont bagay sa a, ebyen, polis federal oubyen ministè de la jistis isit Brezil gen ankèt la. Fò w peye pou pran randevou. Se sa yo rele agendamento a wi, fò w peye pou pran randevou. Lòt bagay ankò, si w pi rapid ou pi prese, ou just peye viza. Ou bay yon kòb, ou bay yon bèl kòb, epi viza vin jwenn ou, 3, aprè 3 a 4 jou viza vin jwenn ou. E sa bagay la ye kounye a. Sa k pase? Kisa k fè lapolis poko kanpe bagay sa? Gon nèg ki gon nèg ki te di bagay sa a, te reponn kesyon sa. Pa bliye Brezil pa Ayiti. Sa ka rive polis federal oubyen ministè de la jistis ap ankete sou nenpòt 20 mil dosye. Sou 20 mil dosye. Paske se yon gwo peyi, pa vre? Enben, ankèt sa, lè li te anrejistre an 2019 la, Lè te rive, si, 2016, lè te rive rive a. Sa ka rive, li te rive nan, nan pwen li te rive a, yo poko travay sou li. Men m ba w garanti, jou yo ouvri ap travay sou li, ap mare yo. E nou ka ba la pase 4, 5 an, paske e avantaj sa yon vòlè gen isit Brezil. Vòlè, vòlè, si w ap vòlè Brezil, y ap pran tan pou yo pran w. Y ap pran anpil tan. Sof ke y ap pran w kanmenm wi, men y ap pran tan. Paske peyi a gwo. Lajistis ap mennen envestigasyon sou anpil ankèt e toujou gen ankèt. Paske yon peyi, yon kote kote gen dlo k ap pase, kote gen krim, tout bagay, latrosinyo, asasinato, sa yo rele assaut, gon pakèt bagay, gon pakèt zak ilegal k ap fèt nan peyi a, moun yo sove. Kidonk, si yo pa kenbe w an flagran deli, sa vle di w ap fè bagay la menm kote a, ou gentan ale. Demen maten, yo pa ka vin arete w. Paske, si yo pa kenbe w an flagran deli, an bagay la nan men w, men kounye a, se ankèt k ap mennen. Epi ankèt pa fèt nan 2 jou. Ankèt, se prèv. Yo p ap fè erè sa, arete w aprè. Bon, yo ap toujou fè, anfèt, yo p ap kouri fè erè sa. Pou yo arete w ka aprè y ap fè ankèt. Sa yo rele detansyon prevantiv la, yo ap fè ankèt aprè yo arete w. Si w inosan, w ap viv detansyon aprè. Men y ap mennen ankèt la anpil, epi aprè, y ap arete w. Kidonk, nèg, anpil nèg k ap vòlè kòb moun Brezil konn sa. Yo konnen jistis la pran tan. Yo pwofite de sa, yo vòlè moun. Genyen k ap vòlè ki pa Etazini. Genyen k ap vòlè ki la. Tankou, tankou gon, gon, gon lòt nonm, m wè toujou. Pa bliye mwen menm tou, mwen pa gen chinwa. Menm jan a Morvan. Mwen sou entènèt la, lè m wè bagay yo, m kenbe yo, paske yo enteresan. Chak fwa yon moun pibliye yon bagay ki denonse yon moun, m wè li m tou kenbe li. Tankou gon sitwayen ki rele, sitwayen an rele, men non misye, misye rele Petit Frère Vilcin. Petit Frère Vilcin. Sa, nou te wè sa. Sa e foto misye. Petit Frère Vilcin. Sa se nimewo katon Caixa misye, Petit Frère Vilcin. Sa se kote yon moun depoze yon kòb pou misye. Ok? Yon moun depoze yon kòb pou Petit Frère Vilcin sa. Èske nou wè l? M wè l t ap veyikile sou entènèt. Men apre sa, kot sèvis la? Moun nan pa jwenn sèvis la. Kòb misye nan pòch li, pwobableman y ap woule moun nan, y ap woule moun nan farin. E avantaj sa nèg yo gen isit. Menm nèg ki te, menm nèg, menm nèg ki te vann biyè Copa yo. M pral montre nou kote Ayisyen mechan. Lè Copa fin pa vwayaje, lè Copa fin pa fè vwayaj ankò, Pandan yo reouvri la, gen nèg ki te gen kòb moun nan men yo, ki pa vle remèt kòb la. Yo di w yo fè biyè a wi. Byen ke lè a sistèm nan fèmen, pa ouvri. Nèg la di w li fè biyè. Kidonk, depi yo di w li fè biyè, ou pa ka vin sou li ankò, mande kòb, w ap tann Copa. Alò ke nèg la fè biyè vre, paske li te pratikman enposib pou biyè te fèt. Men nèg la ki bezwen pran kòb ou a, sa li di w, li di w biyè fèt. Se ou menm w ap tann Copa. Men men nan kisa nou pran isit nan ajans de vwayaj. Aprè sa, gon lòt bagay ankò nou bezwen konnen. Jounen jodi a la, tout, ou wè tout moun se ajans de vwayaj. Tout Ayisyen, tout Ayisyen isit se ajans de vwayaj. Tout Ayisyen isit se ajans de vwayaj. Men èske nou konnen tout Ayisyen ki ap vann biyè, kiyès yo vann li? Avèk Ayisyen. Tout Ayisyen isit a Brezil, Ayisyen yo vann biyè. Lè w ap pran yon Brezilyen al nan yon ajans de vwayaj Ayisyen al achte biyè, poukisa? Lè w achte yon biyè nan men yon Ayisyen, Ayisyen pa ba w resi. Ayisyen pa ba w sa yo rele comprovante de compra ou de venda, li pa ba w bagay sa yo. Enben, ou pa ka fè Brezilyen an sa paske mwen menm, an 2018, lè m t ap rantre moun pa m nan isit la, mwen al nan yon ajans brezilyen, m achte yon biyè. Lè m rive, pa nan bouch, y ap di m biyè a koute 4000 reais, ni 3000 reais. Yo soti yon papye ban mwen. Nan papye a gen non ajans de vwayaj la. Ok? Nan papye a gen non ajans, kote dokiman sa ye la? Gen non ajans de vwayaj la. Non sèlman gen non ajans de vwayaj la, gen konbyen kòb biyè a koute tou. Se yon moun ki t ap soti Ayiti, y ap pase pa Rio de Janeiro pou vin tonbe kote m ye a la. Ok? Yo montre w, yo di w de Ayiti a avèk Rio de Janeiro, la se nan Copa w ap fè, men konbyen kòb biyè a koute w nan Copa. Si w ap soti, screenshot, kote li te la nan screenshot, capture d'écran, voilà, ok, l ap di w, de, si w de Ayiti avèk São Paulo, men konbyen kòb, men konbyen kòb li koute, de São Paulo avèk e, kote m ye a la, men konbyen kòb biyè a koute. Kidonk, se pa nan bouch, y ap annik gade w nan je pou yo di w biyè a koute tan kòb. Non. Ebyen Ayisyen fè, men kijan Ayisyen fè li? Ayisyen gade w nan je, yo di w, a, biyè la koute tan kòb ou menm. Ou menm, yo gade w, yo di w biyè a koute tan kòb. Alò ke biyè pa vann konsa. Biyè se, ok, ayayayay, m pa wè foto a la. M pa wè li. Domaj m pa wè li. Vwala. Kidonk, ay, Brezilyen pa t ap janm achte biyè nan men Ayisyen. Men, Ayisyen vann avèk Ayisyen. Piske Ayisyen vann ak Ayisyen, depi, ann di, depi 2000, anfèt, depi lè yo, anbasad Ayiti a bay viza yo, Copa pa vwayaje. Majorite ajans de vwayaj isit, e sèl biyè Copa yo vann. Gen ki chwazi, gen ki vann tou biyè tankou Latam, Gol, Azul, epi konpayi ki se Santo Domingo. Men se trè ra ou jwenn Ayisyen pase Santo Domingo. Kidonk, majorite Ayisyen, biyè Ayisyen vann se pou Copa. Li pratikman enposib pou yon Ayisyen ta kreye yon ajans de vwayaj nan moman la a. Ajans de vwayaj nou k ap kreye la tout se fo. Kòman l ap fè vrè a? Pou w kreye yon ajans de vwayaj, pou kiyès w ap vann? Pou Copa. Paske majorite Ayisyen vann biyè pou Copa. Copa pa gen, Copa pa gen vòl sou Ayiti nan moman sa yo la. Epi nan moman w kreye yon ajans de vwayaj. Mwen menm, m pran sanm pou m fè analiz sa yo. A mwen ke nèg la fè yon ajans de vwayaj, li fè l gran, menm jan yon Brezilyen. Paske, Brezilyen an li menm, lè gen yon ajans de vwayaj, sa l fè? Li vann, li vann avèk Brezilyen ki, k ap sot isit la k pral deyò, men li vann li tou avèk Brezilyen k ap kite vil kote nou ye a la, ki pral lòt vil. Paske, e vwayaje a pou nou menm, se lè w kite peyi a, w al nan lòt peyi. Men Brezilyen an li menm, si l ap kite sid pou l al nan nò, oubyen sid pou l al nan sidès, se vwayaje l vwayaje. Kidonk, pa fèt, gen Brezilyen ki gen ajans de vwayaj ki vann biyè lokal, ki vann biyè bis lokal. Si w bezwen achte yon tikè bis, ou pa bezwen al nan rodoviária pou achte li. Ou ka kote w ye a, ou annik al nan yon ajans de vwayaj. Tankou kote m te ale a mwen menm, te gen sa. Ou annik ale nan ajans de vwayaj la, epi lè w rive w achte biyè w. Èske nou konprann? Men Ayisyen, li diferan. Kidonk, yon Ayisyen k ap ofri, k ap di moun ou k ap fè yon ajans de vwayaj nan moman la, fò w ta di, kibò ou jwenn otorizasyon pou fè yon ajans de vwayaj e w ap vann pou kiyès? Paske li pratikman enposib pou yon Ayisyen ta gen yon ajans de vwayaj nan moman yo la. Men malgre tou, mwen m pap tonbe nan kou a, paske m konn kiyès ki bon ajans de vwayaj, m konn kiyès ki pa bon ajans de vwayaj nan yo. Mwen m pap pran nan kou a. Men anpil moun ap pran frè mwen. Si yo pran anpil moun ap pran. Men m espere pa vòlè kòb moun. Epi nan moman pa gen ajans de vwayaj tou. Nan moman se nèg yo ki lwe yon avyon pou al dèyè moun Ayiti. Sa a, e swa ou fè yon ajans de vwayaj pou lwe avyon, ke nèg yo ap ba w chans, paske nèg yo achte plas yo, pa achte plas yo. Oubyen, ou sou blòf. Mwen menm, m gen san pou m, m gen flan, m gen, anfèt, m gen tan pou m reflechi, pou m wè sa. Men e moun ki pa reflechi yo, ki annik tande ajans de vwayaj, yo pote boure. Yo pote boure. Ok! M panse jodi a la, m fè yon bon ti pale avè nou. M ede nou wè kòman se yon fo paj, paj ki rele tèt li Anbasad Dayiti o Brezil la ye. Kesyon natiralizasyon an, m di nou l trè fasil kounye a, ou pa bezwen al nan yon, ou pa bezwen al nan yon biwo polis federal. Lakay ou, sou telefòn ou, ou ka ranpli fòmilè a, epi w upload dokiman yo voye w ale. Lè yo reponn ou, y ap di w swa w ale nan yon polis federal ki pre w, e lè sa kounye a ou ka al nan polis federal, w al pot dokiman yo ale. Ou dimwens, ou voye dokiman yo kore yo, pa kore yo, Brasilia. Paske yo ba w tou de posibilite sa yo. 1, Premyè posibilite, swa ou ale dirèkteman nan yon biwo polis federal, lè yo reponn ou, yo di w demann ou a reponn. Paske gen yon etap, se demann ou an nan analiz. Kounye a lè yo fin analize li, kounye a yo oke dokiman w yo. Lè sa kounye a ou prale nan yon polis federal. Ou dimwens, lè yo reponn ou, yo di w tout bagay oke, kounye a ou ale nan correio, ou mete tout dokiman yo nan papye, ou voye yo Brasilia, nan ministè de la jistis. Lè sa kounye a y ap pran 6 mwa pou yo reponn ou. Apre 6 mwa sa, yo ap di w èske demann la kòrèk oubyen èske li pa kòrèk, èske yo reponn ou, pa reponn ou. Li pi fasil. Paske kounye a lè w al nan polis federal, swa yo woule w tounen w, yo woule w tounen w, yo woule w tounen w. Bagay la trè fasil. Oke! Se te yon trè gran plezi apremidi a m te avè nou. Jodi a m pa pale politik. Politik la gen bagay. An parantèz, ban m yon ti bagay byen. Avan m fini. Monchè, si w ap pale politik avèk Ayisyen o Brezil, w ap fou. W ap fou, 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 fou. Yèswa, yèswa m ap pale avèk yon Ayisyen, m di, èske w panse Ayiti ap chanje? Misye di m, non, Ayiti p ap chanje. Se pa ke l pesimis, non. M konprann sa l di a. Li di Ayiti p ap chanje. Kounye a m di li, kounye a, ann ale. Si gen yon eleksyon k ap fèt jodi a la, yon eleksyon, genyen Martelly ladan li, phtk, epi gen yon jèn tankou Etzer Emile. Tande sa m di nou an wi. Èske Ayiti ap chanje? Non. Èske si jodi a gen yon eleksyon ant Martelly e yon jèn tankou Etzer Emile, 2 moun sa yo sèlman, kiyès w ap vote? Misye di m ap vote Martelly. Ou wè bagay la? Epi nèg la di Ayiti p ap chanje. E kòmsi chanje a, se annik leve yon maten ou wè Ayiti chanje. Non monchè! Ou wè Brezil ou gade jodi a la, tankou Brezil ki ba nou opòtinite a. Brezil te gen yon diktati fewòs ladan, ou pa t menm ka pale menm. Depi ou pale yo konnen y ap manje w. Konsa diktati ye. Ebyen, Brezilyen goumen, yo goumen, yo goumen, yo fin aba diktati sa o Brezil. Kidonk, e pa yon bon maten, n ap leve nou wè Ayiti chanje. E nou kont, e nou k met Ayiti la. Paske nou toujou fè move chwa. Mwen lè m gade Ayisyen o Brezil, se tris. Paske ou pa bezwen konn li, ni poze twòp kesyon, ni twò entèlektyèl, nou pa bezwen anyen pou just reyalize gouvènman sa a pa ka fè anyen pou peyi a. Yo sot fè 10 an, si n retire 1 an Privè a, sot fè 10 an, men ki bò nou ye. Men ki bò nou ye! Yo fè 10 an ap bay manti, 10 an ap twonpe moun, 10 an ap fè yon pakèt vye pwomès ki pa janm rive ateri, epi nou la. Jodi a zanmi m si w ap pale a yon moun Ayiti, kèlkeswa domèn moun nan ye a, li p ap di w anyen amelyore. Dola soti de 45, 40, 45 goud, li monte a 120 goud sou rejim sa a. Kounye a li ap vasiye 80, 70 goud sou rejim sa a. Pri pwodui moun konn konsome eksploze sou rejim sa la. Kidonk yo pa kapab. Ou pa bezwen twòp bagay pou wè sa. Yo pa kapab. Men, e nan goumen m ye avèk Ayisyen isi a wi. Nan goumen m ye avèk Ayisyen isit la, a yon tèl pwen, m just vre m bouke. M di moun yo, mesye nou anraje. Paske, e pa paske ou pa nan sitiyasyon, egzanp, si m di w gen moun Ayiti ki nan ensekirite alimantè, chif la ogmante, chif la eksploze. L ap difisil anpil pou konprann sa, paske ou menm, ou pa nan ensekirite alimantè a. Men pale avè moun Ayiti, mande l de 10 an avan, ki diferans li fè ak jodi a. Tout bagay plonje, tout bagay, kiyès ki pi alèz nan peyi a? Gang! Gang ki pi alèz, nou pa wè? La fwa dènyè yo kidnape yon doktè, doktè lopital jeneral. Doktè chwazi fè yon mach pasifik pou mande libere doktè parèy yo a, lapolis kraze sa ak gaz lakrimojèn. Doktè wi! Doktè pa gen zam nan men yo, yo pa nan boule kawoutchou. Doktè ap revandike pou di libere doktè, fò jistis. Lapolis kraze manifestasyon doktè a. Alò ke vandredi dènye, G9 ap fè manifestasyon, yon peta pa tire. Okontrè, lapolis te menm ap bay manifestasyon an, ap bay manifestasyon an sekirite. Nèg yo al pi lwen. M te gen vòys la la, m petèt m ka si paske m pa gen sou mwen. M te gen vòys la la. Nèg yo di w, yo mande pou revoke minis afè sosyal la. On semèn pa pase minis la revoke kareman vre. Kisa w bezwen ankò pou, kisa w bezwen ankò pou konnen rejim sa ap travay avèk bandi? Se yon rejim k ap travay pou bandi. Malgre sa, Ayisyen isit la frè mwen, tout afè li regle. Li di w konsa, phtk pi rèd. Tout afè li regle. Men panse a moun ki Ayiti a zanmi m. Panse, dabò, tande moun Ayiti a. Paske, anpil Ayisyen fè erè sa. Yo panse paske yo vin Brezil, yo gentan moralis. Paske yo vin Brezil, yo ka bay yon moun Ayiti lòd. Paske yo vin Brezil, se yo k wè kijan peyi fèt. Se yo k wè kijan peyi ap mache byen. Se vre, nou vini, nou dekouvri anpil bagay. Nou wè kijan anpil bagay fèt. Men, nou pa janm wè kòman, nou pa janm imajine kòman bagay yo ye. Tout tonbe akize opozisyon. A tèl pwen gen youn avèk mande m kisa opozisyon fè pou peyi? Ki opozisyon fè? Kesyon timoun nèt. Kiyès ki jere lajan nou yo? Kòb taks mwen menm avè w yo. Èske se opozisyon jere kòb taks nou yo? Non. Ebyen nou pa gen pou nou mande opozisyon an kont sou lajan k ap jere nan peyi a. Opozisyon pa met moun nan dwàn. Opozisyon pa met moun nan DGI k ap resevwa lajan. Kiyès ki met moun sa yo? Pouvwa. Kidonk, ki moun nou dwe koub la? Pouvwa pou nou mande kont. Men nèg yo, tout moun akize opozisyon. Epi m ap di nou sa mesye, dam k ap gade m la. Si opozisyon ayisyen a te osi vyolan tankou de peyi tankou Mwayen Oryan yo, t ap gen yon gè sivil Ayiti la wi. Poukisa? M ap esplike nou byen. Kiyès ki bay pouvwa? Zam ki bay pouvwa. E sa yo te aprann mwen menm, zam ki bay pouvwa. Jovenel rive yon lè, oubyen rejim sa rive yon lè, yo ame tout gang nan peyi a. Yo ame, yo ame tout baz gang pou konsolide pouvwa yo. Tout moun wè sa klè nan peyi a. Rapò soti sou rapò. Yo moutre w klè se son rejim k ap sipòte gang. Ebyen, si opozisyon an te osi vyolan menm jan, sa yo t ap fè? Yo t ap, yo t ap, yo t ap vin ak, yo t ap met gang pa yo klè tou. E pa di m di opozisyon pa nan gang non. Men piske pouvwa a nan, pouvwa a oblije afiche a gang, yo menm tou yo fè gang yo. Ou t ou t ap di gang pa, ou t ap di gang pa yo ak gang. Men èske nou pa wè Jenèf sa y ap fè nan nan mitan nan mitan nou an la? Gade talè a mesye, yo arete yon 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 ansyen direktè ministè de lenteryè, yon ansyen, m ap fè nou konn sa. An Ayiti gen kèk ministè ki enpòtan anpil pou Leta. Ministè de enteryè. Ministè enteryè gen yon kouvèti sou tout peyi a nèt, tout peyi a. Paske se li ki jwe otorite sou tout meri nan peyi Dayiti. Tout meri, se yo. Pa gon kote pa gen meri nan peyi a. Ebyen se yon ministè ki enpòtan anpil. Se kote anpil kòb pase. Dezyèm ministè ki enpòtan ankò yo rele ministè dè finans. Apre sa, ou ka ministè de la jistis, avèk ministè planifikasyon. Ebyen, nèg sa, il était ministre, directeur du ministère de l'Intérieur et des Collectivités territoriales. Talè a, non sèlman plizyè rapò soti, rapò entènasyonal soti montre w li enplike nan masak Lasalin. Pè, m ap pale avè nou la, nou menm ki Brezil. Ou pa viktim de masak Lasalin. Ou pa gen moun ou viktim de masak Lasalin. Ou gen dwa pa menm vle kwè menm si te gon masak Lasalin ki te fèt. Enben wi, te gon masak Lasalin ki te fèt, anpil moun te mouri. Masak, masak Raboto, masak Bèlè fèt. E pa paske ou pa viktim pou w inyore bagay la. Men, non sèlman yo endekse misye nan rapò a, yo revoke li. Li pa minis, li pa direktè ministè enteryè ankò. Men, talè a wi, yo arete li. Mwen m gade foto a byen. M gade foto a m wè. Talè a m gade. Pami tout plak yo, yo arete son machin ofisyèl. Tande byen wi. Yo arete nèg ki akize masak la Seyalin nan son machin ofisyèl. Bon, se Ponseka son son alye pou son son alye pouvwa. E e Fednel Monchery son alye pouvwa. Ok. Dayè sou PHTK li te li te kandida pou tyè sena. Ke nou wè Patrick Dumont bon jodi a la. Fedel Monchery. Mwen m wè 4 plak 4 plak vè. Eske bleu ciel alò, bleu ciel. Sa plak sèvis de leta. 4 plak mwen m wè nan foto a. Sa se sa m wè. Men pwobableman gen dwa gen plis. 4 plak. Imajine w ou sou yon machin ofisyèl, yo arete w, yo jwenn 4 plak nan machin nan. Non sèlman yo jwenn 4 plak nan machin nan, yo jwenn 2 plak prive. Ou wè, BB 20 30 365, se menm plak ofisyèl yo. Plak ofisyèl yo, alò kounye a yo sou paj, yo sou pwofil Facebook moun ap wè yo. 4 plak mwen wè, youn anba lòt. M ap tou wè pwent plak yo. 4 plak Sèvis de leta. Gen nan yo ki gen dwa ofisyèl. Yo jwenn nan machin Fednel Monchery. Avèk plak prive. Alò ke pi fò kidnaping k ap fèt nan moman la yo, se machin sèvis de leta k fè yo. Machin sèvis de leta k ap fè yo. Men, men, ou jwenn pi fò, pi fò Ayisyen isit mwen mwen rankontre. Ki moun yo di w ki pa vle peyi mache? Opozisyon. Ki moun yo akize opozisyon? Yo wè klè. Tout moun ki pou sèl moun se opozisyon. M pap defann opozisyon. Dayè, mwen m pa, m pa, m pa, m pa, m pa renmen sa m wè la ki rele opozisyon an. Men, ann pa kite, ann pa kite mò a pou n al kriye kot sèkèy la. Ann pa fè sa. Ki moun pou nou, ki moun pou nou mande kont? Pouvwa. Paske se yo k ap jere lajan nou. E gon bagay m ap, m ap di nou tou, an pasan. Lè m fè, lè m fèk rive isit, gen yon brezilyen k di m sa. A tèl pwen, pwobableman gen plizyè Ayisyen yo di sa. Lè yo mande, men sa k fè yon Ayisyen ap vin Brezil konsa? Yo di, fèt, koripsyon, epi, fèt, yo akize prezidan. Men, rapidman tou, Brezilyen an di yon bagay. Men, tout bagay pa ka prezidan. Si m ta mande yon moun la, èske tout bagay se prezidan? W ap di m non. M ap di nou yon bagay byen. Èske tout bagay se prezidan? W ap di m non. Men m pral esplike nou yon bagay byen. Yo aprann mwen sa an twazyèm ane jiridik. Pwofesè a te rele Alexis Amendo. Se te yon pwofesè, monchè se te yon kou ou pa ta ka pa renmen. Misye fè kou a trè byen, misye fò, e kou a rive sou tout moun ki te nan sal la. Misye ap esplike n kòman leta kòman leta fèt. E pa sèlman leta Ayiti non, ni Brezil la tou, e konsa leta fèt. Leta fèt avèk etaj, etaj, etaj. Gon kote yo rele, gon etaj ki pi wo a rele etaj santral oubyen ògàn santral leta. Ògàn santral la. E ladan ou jwenn prezidan an, ou jwenn ministè yo, ou jwenn sekretè deta yo, la e la ou jwenn sa yo rele lè la prezidans, lè ministè, lè sekretèri deta. E la ou jwenn sa yo e la ou jwenn moun ki pi wo nan leta. Apre sa w'a jwenn lè zansite dekonsantre. E pa san rezon aprè m met sa sou paj mwen, la dekonsantrasyon sè la dekonsantrasyon sè le menm mato ki frap dont on a rakousi la manch. M pa esplike sa m di a byen. Prezidan an gen pouvwa sou kèlkeswa sa k ap fèt nan peyi a, a tèl pwen, konstitisyon an ba li sa menm, le président c'est le garant de la bonne marche des institutions. Prezidan an c'est le garant de la bonne marche. Egzanp, si meri bò lakay w pa p mache, prezidan gen dwa fè meri a mache byen. Paske prezidan li gen dwa sa a. Konstitisyon an ba li dwa pou l fè meri a mache byen. Ebyen, si meri a ap mal mache, m ka rele prezidan, m di prezidan meri a ap mal mache kounya. Lè m rele prezidan, li pral, li pral, li pral, l ap rele minis la. Kounya minis la ap rele ministè enteryè. Kounya ministè enteryè pral aji sou meri a. Paske leta, leta pa divize. Leta pa divize. Nou wè, Menm jij yo, jij yo gen yon moun ki sou tèt yo ki rele ministè de la jistis. Si, kiyès ki chwazi minis jistis la? Prezidan an. Piga nou pran nan pyèj sa non, pou yo ap di nou prezidan pa responsab. Non! Kèlkeswa sa w manyen nan leta a, w ap wè li soti anndan yon ògàn santral. Nenpòt sa w vire nan peyi a, n ap wè soti anndan yon ògàn santral. Egzanp, pa gen sekirite. Kiyès ki responsab sekirite? Lapolis. Lapolis soti kibò? Anndan ministè yo rele ministè de la jistis. Kounye a, kibò ou jwenn ministè de la jistis? Nan yon ògàn santral. Kiyès ki chwazi minis jistis la? Prezidan an. Enben, kiyès ki responsab? Ofinal, se prezidan ki responsab. Petèt, sa m, nou wè ki valè kote m ale. Pou m montre nou jis kibò bagay la kontinye sa rive anlè nèt. E konsa, e konsa bagay yo fèt. Sèlman, men kote prezidan pa responsab. Ou wè la, pa gen prezidan la menm. Inivèsite Eta Dayiti. Sa trè endepandan. Sa endepandan anpil, anpil, anpil. Paske, se anndan rektora yo chwazi moun ki pou vin ki responsab pou Inivèsite Eta Dayiti a. Yo te di tou, Konsèy Elektoral Pèmanan an, li endepandan. Tande byen wi. Konsèy Elektoral Pèmanan endepandan. Men pwovizwa pa endepandan. Paske pwovizwa kiyès ki fè li? Yo chwazi moun yo. Men aktyèlman la, gen yon konsèy elektoral k ap fèt, k ap monte. Kiyès ki chwazi moun yo? Se prezidan an wi. K ap chwazi moun yo, k ap reponn yo. De tout fason, ou mèt fè jan w vle, w ap toujou wè moun responsab la se prezidan an. Nou wè kote m ale? Kèlkeswa sa w manyen nan peyi a, egzanp, DGI, yo te aprann mwen sa. Kisa DGI ye? DGI se yon antite teknikman dekonsantre du ministère de l'économie et des finances. Ou wè? Sa vle di DGI soti nan finans. Kounye a, si DGI p ap mache, kiyès ki dwe fè l mache? Minis ekonomi an. Kiyès ki chwazi minis ekonomi an? Prezidan an, paske prezidan an te moute yon kabinè. Nou wè kote m ale? Egzanp ankò, pa gen sa yo rele pwodiksyon nasyonal. Ki moun nou pral bay responsab? Ministè, ou ka di ministè de lanviwònman. Gon ministè ki responsab sa wi. Pwodiksyon nasyonal. Nenpòt jan w fè li w ap jwenn yon ministè ki responsab li. Ministè la gen yon moun ki sou tèt li, yo rele minis. Kiyès ki chwazi minis la? Prezidan an. Egzanp, mwen menm la kounye a si m pa ka fè paspò m. Ou konn kiyès m pral, m pral, m pral, m pral endekse? Anbasad isit la la. Kounye a ou konn kiyès ki sou tèt anbasad la? Ministè, minis afè etranjè a. Enben kounye a kiyès ki, kiyès ki chwazi minis afè etranjè a? Prezidan an. Enben prezidan an, se li ki responsab prèske tout bagay k ap fèt nan peyi a. Si prezidan ap voye tenten, w ap, w ap wè peyi a kraze dèyè li. Men depi w wè prezidan an met 2 pye l atè, depi w wè prezidan pran responsabilite li, kèlkeswa kote w ye nan peyi a, l ap rive sou ou. Ann pa pran nan pyèj sa a kite moun k ap di nou prezidan pa responsab. Prezidan fè pati ògàn santral Leta a. Dayè m pa sa ògàn santral vle di. Mo a, dayè mo a tou esplike tèt li. Yo rele li ògàn santral de Leta. Ògàn santral la, se la tout bagay deside. Ok, dayè m di nou malgre nou wè bagay la pa nan santral la wi, men c'est le même marteau qui frappe dont on a raccourci la manche. Se sa yo te aprann mwen nan dwa administratif nan twazyèm ane. M bay misye kredi a, se yon nèg ki te renmen anpil. Dayè m gen voice yo la, m gen kaye nòt sa la. Se dwa administratif. M t ap swiv nan Isidore. Se te yon anèks moun renmen anpil, mwen m te renmen anpil. Byen ke m pa t peye, m pa t peye yon sesyon. Timoun nou wè etidyan, etidyan mètdam wi. Etidyan, elèv lekòl yo mètdam anpil wi. M sonje, bon, m ap fin, m ap bay istwa sa. Oh! Se, se apèn m moute la. Calix, bon bagay zanmi m, se apèn m moute la. Monchè, ou konnen m pa t peye yon sesyon nan Isidore a? Kòman m fè pa peye sesyon an? Bon, m ba nou istwa sa. E, m pa peye sesyon an. M te nan wikenn. M gen kou a 7 è. Nan le maten, m te gen yon kou, se te dwa entènasyonal prive m te genyen, samdi maten, twazyèm ane, avèk, m pa sonje non mèt pwofesè a, paske pwofesè a, m pa t sou kou a anpil. Epi chak kou m vini, gen yon nonm nan bagay ki rele Jeral. Vye nèg pa nou, wi, Jeral. Se jouke pye li, ou p ap pase si w pa rantre e peye anndan. Epi, kèt, men! Lè fakilte a gen de twa mwa ap mache, epi m pa vle peye, men. Paske m pa sou peye. Kounye a misye di fò m peye. Kounye a m bay yon 400 dola ayisyen, epi m peye. Kounye a dezyèm sesyon, fò m fin peye. M di kou manman! M reziye m pa peye. Lè m pa peye, m vin nan dezyèm kou. A di m toujou kite premye kou yo pase, kou ki te setè nevè a, ou tande Calix? Kou ki te setè nevè a, m kite kou a pase. Kounye a m vin nan dezyèm kou. Nan dezyèm, poukisa m vin nan dezyèm kou? Paske apre premye kou a, Tout etidyan ap soti al achte. Lè sa a, yo kite valiz yo anndan. Ebyen, nan rantre yo, m antre. Paske nan rantre yo, yo pa vin a valiz. Mwen menm tou, m vin lekòl san valiz. M sèlman vin a telefòn mwen. Apre kou yo, m fè foto yo. Dayè, m te gen kou yo anrejistre. M fè foto, m fè foto kaye. Epi lè m rive lakay mwen, m kopye nòt yo. Sa sèlman! M peye premyè sesyon an, m pa peye dezyèm sesyon an. Men kòman m te Men se te yon anèk m te renmen anpil. Isidò, bon bagay. Anndan gen nèg serye. Oke! Se la m kanpe. Pou jodi a, m ap ban nou, m di nou sa ankò, prezidan an responsab tout sa k ap pase nan peyi a, paske se li menm avèk minis li a ki pral deside sou prèske tout rès bagay k ap fèt nan peyi a. Nenpòt sa w vire nan peyi a, w ap jwenn li gen yon, li sot anndan yon ministè. E ministè sa a gen yon minis sou tèt li. Epi tout ministè yo sou kont minis prezidan te chwazi a. Ann pa repete grimas sa moun ap di w tout bagay pa ka prezidan. Ok ann pa akize opozisyon k pap regle anyen serye alò ke nou peye yon moun, nou peye yon moun! Mwen kòb taks mwen kap peye Jovenel la kote li prezidan la e kòb taks pa w tou kap peye li. Paske Ayiti pa vann nou yon bagay. E malgre li ta vann tou e kòb pa m ki peye prezidan. Prezidan dwe travay pou kòb mwen an. Ok e pa kòb e pa kòb mwen an pou yap pran bay babekyou, bay bandi. Fè fè gang tout peyi a non. Kòb pam nan wap travay avè li. M paka peye w epi m bezwen fè paspò m la, m tande w voye yon komisyon Palana, Curitiba, m ekri yo deja pa fè repons. Lè m lè m fè transfè m Ayiti, e dola 50 mwen an ki sanble kay peye prezidan an. Èske n konprann bagay yo? Lè m voye yon kòb Ayiti bay yon fanmi mwen, y al nan mache y achte, enben e konsa kòb kòb taks sa yo rive jwenn prezidan an. Machann nan li menm li peye taks. Enben e konsa kòb la. Pa etone w wè yon Ayisyen isit la la li pa peye li pa peye taks non li menm. Paske pafwa Ayisyen an pa konn bagay yo byen vre. Enben se kòb pa m, kòb pa w ki peye prezidan an. Byen ke nan bidjè nasyonal la gon bòn pati Etazini finanse. Men e lòt bagay. Se taks ki fè peyi mache. Pa okipe moun k ap di w, ap plede akize w. M p ap defann opozisyon. Dayè m ap redi sa ankò, sa mwen gen la sa pa sa pa ta ka, nou pa ta ka lage peyi a nan men moun sa yo mwen la. E wè sa mwen m envite majorite silansyez ki Ayiti a pran yon desizyon. Nou kapab gen moun nan mitan nou. Gen moun ki kapab. E pa pè politik. Antre nan politik men. Ok! M kanpe la pou jodi a. Nenpòt lè gen aktyalite ankò, nenpòt lè bagay aktyalite, m a vin esplike, m a vin fè ti pale avèk nou. Moun pa m yo, zanmi m yo, bon bagay, fanmi m yo. Moun ki toujou toujou vin tande m. Se yon bagay ou pa ka peye. Ou pa ka peye bagay nan. Chak moun gen 24 è nan yon jou. Si yon moun aksepte ba w inèdtan, inèdtan sa fini nèt nan 24 è moun nan. Sa yo pa gen pri. Mèsi anpil pou tout moun k ap tande m. Se te yon reyèl plezi. N a wè samdi pwochen.